Èske w konprann sa m di w la? What, pa gen anyen pou misye wè avèk fanm nan la ankò menm. Dèyè m rive anvan. Se vre n te la n t ap pale, misye wè l, epi misye di li fin li, men m rive avan, sa yon bagay ki konsène m kounye a frè. Ebyen baz, m pa gen okenn pwoblèm avè w non. Men sa w te fè a ou te mal fè l. Ok. Ebyen, yo, men m kanpe dèyè sa m fè a rèd. E demwazèl la fè fanm li renmen, m pa rayi l menm, èske w konprann? Men se pou Lens kanpe anfas mwen menm, m pa gen anyen pou m pè zanmi. So, n ap avanse menm. Si w pa ka al avè m menm, ou mèt al fè wout ou menm, m ap tounen nan baz mwen. M pa renmen divizyon antre nou mesye. Ban mwen bagay la tande. Mwen ka di mwen yo pran kòb la sou mwen kòb ba ou touswit. M ap jere sa Dana. Sa m ap fè bay, M ap jere sa Dana, ou mèt fè m konfyans. Ebyen ok. Men menm tou m pa ta renmen wè w nan lari. Toutfwa e la m toujou wè w. M ta renmen wè w yon lè m vin lakay ou. Ebyen fè sa. M ap regle sa. Ok. M ale wi. Se sa m t ap di w. Ok. Ebyen ok. M di moun nan yo pran kòb la sou mwen, moun nan pa kwè m. Kounye a, m panse moun nan te pral di ebyen ok yon lòt fwa, yon lòt fwa. Kounye a, kòb bagay kidnapin sa, Bondye fè e pa t kidnape yo kidnape men kòb la yo pran. M panse manzè t ap konprann sa wi men. Sa pa konprann anyen nan anyen non men. Yo, sa pase? Yo, m gon ti m ap poze m tande. Yo, a pa manyen m menn. Ki kaka misye ap vin fè la menn? Sa k pase? A pa misye ap manyen m menn. Yo, ap manyen w. Yo, poze, poze.